m gon bagay la menm pou m jere menm. M poko ka jere l men yo pou ede m apa. Ou konnen ti dam bò lakay la menm. M renmen manzè menm. Fòk yo pou ta rive sou li anvan, paske mwen ou alèz avè l. Monchè, m kwè ou pap gen pwoblèm. Depi ou rive sou mwen, ou jwenn solisyon. M gen Chelo avè m bò kote m, se youn nan moun m kwè ladan l, li ka ede m mete may. E zanmi m li ye menm. Chelo pap kite w pale avè l monchè. Non, e zanmi m li ye, m konn kòman m pral rive sou li. Kòman, mwen m pa yon fanm? Ah, nou pa moun pou moun chita devan nou non, non. M pa ka rete nan pami nou non. Non, jis m di w. Bon, se yon fanm mwen epi pou nou ta al voye m al pale a fanm pou nou ankò. Non, si m men zanmi w li ye, jis ou ka jis di a, ou konnen mafya, mafya, mafya pale m de ou bagay menm. Ou gentan konnen manzè pou kont li l ye, li pa renmen mafya. Mwen menm pou kont mwen m ye tou wi. Non, nou konsidere w kòm yon sè nan mitan nou. M pa konnen. Sa vle di, si w gentan avè nou, se yon fanmi, se yon sè ou ye pou nou. M panse ou ka jere mafya. Antouka, m pa ladann non. Ou pa karese mwen? Non, monchè. Wè jan Chelo ye. Bon, mafya, kòman m te ka di sa? W ap jere sa? M ap jere sa. Ou konnen m ka jere sa. M ap jere sa. Men kilè w ap jere? Monchè, m ap ba w repons. M ta swete ou bon, wi. M ta swete ou bon. Non, la, la, ou pral pale pou mafya epi fanm nan di w koze pou tèt ou. Ka gen divizyon tou, m ka fache a misye tou. Oh, ou pa gen langaj ou menm. Paske m pa gen posiblite pou m antre nan lakou lakay li. Men misye gen posiblite. Epi w ap kreye yon fason, oh oh. Antoulèka, ou pa ka vin chanje ide nèg la la. Nèg la di m wi, l ap fè l mwen. Ok, ok, ok. Bon, mafya, ou pa bezwen, nou pa bezwen pale, nou pa bezwen pale. Mwen menm m gentan di w m ap jere w. M ap jere w, tann repons ou. Ok. W ap jwenn solisyon an. Yeah. Sa w gen la frè? Sa w gen la menm? Kisa w gen ou Pale menm, sa w gen frè? Ou soti pou rete kè m frè. Sa w gen frè? Èske gen kèk bagay ki pase w menm? Nou pa tande nouvèl la? Ki nouvèl sa? Ou poko janm di nou anyen non. Mwen pale nou menm. On simityè k pran dife devan wi menn, m pral gade si pa gen mò k mouri. Ki bagay sa misye di la? Simityè son bagay nèg la. Hey! Ou konn bagay chawony. Men kaka.